Nou byen kontan genyen w, Mesye Libérus. Yè, otorite amerikèn yo anonse ke yo pwosede a arestasyon de 4 moun nan kad ankèt k ap fèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse lakay li 7 jiyè 2021. Ou genyen 2 tweet ou fè sou sa yè. Youn ladan yo di, pandan w repwodui premyè paj ankèt dcpj a ki liste yon pakèt moun ke yo te ankete e yo kwè gen responsablite nan zak asasinay sa a. Ou di pa bliye se non sa yo dcpj te premye endekse nan asasinay prezidan an. Anpil ladan yo ap sikile libelibè. Youn nan reyinyon ak Doktè Ariel Henry. Yo nan reyinyon ak Doktè Ariel Henry, y ap fè akò kòkòday politik, y ap goumen ak li, gen anpil non, y ap gouvène, padon, mèsi bokou, y ap gouvène ak li, gen anpil nan oligak kowonpi yo retire nan rapò a, paske yo te konsidere moun sa yo entouchab. Ban m yon ti eksplikasyon sou sa avan nou al poze w yon lòt kesyon sou arestasyon sa yo ke w konsidere kòm yon pa, m ap site, desizif ki dwe mennen vè otè entèlektyèl zak asasinay sou Prezidan Moïse. Mèsi anpil, Mesye Alphonse, pou kesyon an. An reyalite, tweet ou sot site la, se yon retweet li ye, se yon tweet m te fè deja epi m retweete, e kote ke m te retweete yon seri de moun ke dcpj te endekse klèman nan rapò a, epi jiskaprezan moun sa yo pa enkyete. Ò, ou konnen ke nan yon sistèm ki ta sanse fonksyonèl, ki dwe fonksyone, se ke si gen yon lis non moun ki endekse atò ou a rezon, nan yon ka, nan yon meurtre, nan yon magnicide osi grav, donk la moindre des choses se ke yo ta tande moun sa yo, la moindre des choses se ke yo ta kapab oubyen jwenn eleman a chaj kont yo, oubyen yo jwenn, yo pa jwenn anyen kont yo. Men se yon endiferans total kote ke moun sa yo ap tout aktivite, yo menm ap siyen akò, se di y ap rankontre moun nan kominote entènasyonal, y ap fè reyinyon politik, kòmsi rien n'était, se kòmsi circuler y a rien à voir. Se totalman inakseptab pou nou, e m panse pou tout pèp ayisyen. Kiyès ap siyen akò k ap sikile anba je blan konsa? Kiyès sa, a kiyès w ap fè referans an patikilye? N ap fè referans avèk politisyen ki nan lis, ou wè, m pa gen lis la nan tèt mwen la, ki nan lis ou wè m pibliye sou Twitter a, ki nan pati, swa lidè politik oubyen ki nan tèt pati estrikti politik, oubyen moun tou ki pa nan estrikti politik men ki nan sosyete a, ki genyen sa yo rele pignon sur rue yo, epi ki la. Se anfèt, lis la piblik, li koni, donk mwen panse ke pati ankèt k ap fèt ann Ayiti a, omwen, fòk anketè yo bay tèt yo mwayen e oblije tèt yo tande moun sa yo, epi gade pou wè kisa konkrètman yo repwoche moun sa yo, ki nivo denplikasyon yo nan lanmò Jovenel Moïse. Men nan ki rega w genyen pa rapò a dcpj ki sanble t an avans nan travay li pa rapò a lajistis amerikèn e menm byen ke dcpj ankete pou le kont de la jistis men plis de 16 mwa aprè dcpj sanble avanse pi vit ke lajistis li menm nan enstriksyon yo. Sa di w kisa? Bon, e m panse ke gon travay enpòtan ki fèt nan dcpj, e m panse ke dcpj rete kanmenm sa nou genyen ki plis potab nan aparèy jidisyè la. E m panse gon pakèt jenn fanm, jenn gason nan dcpj, gen ladan yo k ap fè travay yo de manyè onèt, e m panse ke se kanmenm on prèv, anfen, se on sòt dankourajman pou moun ki totalman pèdi espwa nan sistèm jidisyè la. Mentnan, nou ta di ke li pa ta sanse etonan ke dcpj ta avanse pi vit pou on meurtre yon prezidan ki fèt ann Ayiti, e dcpj se yon bra dankèt li ye pou lajistis. Donk, li ta parèt nòmal. Mentnan, sa ki plis pwoblematik, se lè nou gade pou nou wè ni chèf pousuit la, ni anketè ki sou dosye a nan lajistis pa nesesèman bay suit a rapò dcpj. Se sa ki pwoblematik. Dcpj rekòlte yon ansanm deleman, e apati de eleman sa yo, lajistis ta sipoze apwofondi pou bay pèp la, bay peyi a, bay nasyon an verite sou sa k pase a. Ò, se pa sa k ap fèt, se trè pwobblematik. Gen plizyè sòti ke yon moun nan dosye a ke yo prezante kòm yon eleman santral, se mesye Félix Badio, e genyen de kòmantè tou mesye Vitelhomme Innocent, chèf gang Kraze Baryè o nivo Tòsèl, fè, e dan lopinyon genyen de moun ki gen de konpreyansyon. Ki rega w poze sou deklarasyon sa yo? Ki analiz ou menm, Mesye Luberice? E asasina Jovenel Moïse gen yon trajektwa, se sa k fè mwen di ke se yon asasinasyon li ye, nan sans ke anfèt se tout yon pwosesis, se pa jou yo antre lakay Jovenel Moïse, yo simen bal sou li, yo simen bal sou madanm ni, se pa jou a anfèt asasina a te kòmanse, li genyen yon antesedan, yon anteryorite. E gon pakèt endividi ki, oubyen de sitwayen, pou yon rezon ou yon lòt, e te estime ke Jovenel Moïse, se pa te bon prezidan, ke Jovenel Moïse, anfèt, pa ta sipoze la. Bon, e moun sa yo, yo itilize de mwayen, e nou ta di ki inakseptab, de mwayen non konvansyonèl, e nan yon demokrasi, jiskaske yo rive atenn objektif yo. Jodi a, m panse ke tout moun konprann ke Jovenel Moïse, anfèt, se yon viktim. Jovenel Moïse se tankou yon anyo imole, e moun ki sou pouvwa yo, jodi a, depi yon bon moman, nou sonje mwen menm lè m t ap demisyone antanke sekretè jeneral Konsèy dè minis, mwen te di klèman, gen yon ansanm deleman ki montre ke Premye Minis Ariel Henry genyen pou wè avèk krim nan. E eleman sa yo, sa pa vle di ke li koupab, piske nou nan yon sistèm, nan yon eta de dwa, toujou genyen prezonpsyon dinosans. Men gen yon feso deleman ki sipoze oblije lajistis, anfèt, entèwoje Ariel Henry. Nou sonje ke nan tout pwosesis kote yo t ap bloke peyi, fè peyi lòk, gen yon pakèt mesye nan opozisyon yo, anfèt, les archives sont là, ki kareman te mande pou tout moun ki gen zam pote kole e kowopere pou kapab ranvèse Jovenel Moïse. E lè sa a, ta sanble ke tout mwayen te bon, ikonpri des alliances, en fait, avec des chefs de gang, tankou yon moun, tankou Vitelhomme, oubyen lòt. Sètadi, anfèt, se te yon konba ame yo t ap mennen kont Jovenel Moïse. Pour ce faire, il fallait distribuer des armes, il fallait recruter, et ils l'ont fait. Yo distribiye zam nan nivo geto pou te kapab e pou moun jere barikad yo, kanpe barikad yo, paske nou, m pa konn si nou sonje lè ou konn ap eseye travèse yon barikad, e se zam yo, se bal yo tire sou ou. Si w nan machin w ap vini, w ap eseye fè fòsing pou w pase, se bal. Mwen menm m gon yon machin jiska prezan ki genyen bal, twou bal ladan li, paske m t ap eseye pase nan yon barikad Kwadèboukè. Donk nèg yo tire sou ou, paske yo di y ap fè peyi lòk. Donk e ansanm de metòd sa yo m di ki antidemokratik ke yon opozisyon politik te itilize, evidaman, jiskaske yo vini avèk fen yo, men gen yon ansanm de moun jodi a ki te patisipe nan pwosesis la, ki o pouvwa. Donk, pami yo, Ariel Henry. E malerezman ke pa rapò avèk kwayans oubyen fwa prezidan Jovenel Moïse te genyen, li pa t panse ke Ariel Henry te kapab patisipe nan yon tèl pwosesis. Men, apriyori, suivan les indices ki disponib jodi a, ke nou sipoze eteye, donk Ariel Henry sanble patisipe efektivman a yon nivo ou yon lòt nan pwosesis asasina a. E se deplorab. E si m konprann ou byen, fòk mesye Henry ta reponn kesyon lajistis ou pa? Absoliman. Fò l reponn kesyon lajistis, fò l di ki rapò li genyen avèk Badio, paske l poko janm di nou sa. Li te di nou ke Badio te yon ti jan enkapab pou l te planifye yon operasyon osi sofistike. Men kounye a fò l ta di nou ke ki nivo enplikasyon Badio, ki moun ki te kapab planifye yon operasyon osi sofistike. Fò l ta di nou jou swa meurtre la, se lajistis ki gen dwa vin di sa sou Majik 9. Li t ap byen bon pou oditwa nou yo, men li gen dwa pa deside vin di sa. Li gen dwa al di sa devan lajistis pou l di ke jou swa meurtre la, Donk asasina prezidan Jovenel Moïse la, ki kote l te ye, kote l te dòmi, kisa l t ap fè, e a kiyès li te pale, e ki moun, poukisa Badio te rele l toutswit aprè asasina a. Se yon seri de kesyon, se pa paske on aime ou on n'aime pas Ariel Henry, en fait, on s'en moque. La kesyon se ke an fèt, jodi a li an pozisyon de pouvwa pou l ap pran desizyon au nom de la nation, fòk li klarifye pou pèp la ki nivo denplikasyon li, ki sa l konnen nan lanmò Jovenel Moïse. Mesye Joseph Félix Badio ki site li menm nan odyo l fè yo, li souliye ke li pa gen okenn responsablite nan sa y ap yo asosye l la e pale de konplo vizan pou detwi l, se sa tèz. Men mentnan il est recherché par la police, men li pa remèt tèt li bay lajistis. E mentnan ou sot di la se yon bon pa, ou di nan tweet ou a, nan tweet se yon bon pa k fèt nan ankèt la, e mwen li nan atik Miami Herald la, gen yon fokis mentnan sur ceux qui ont financé a kote de 172 mil dola ki te leve pou te mennen operasyon sa, se de tras fòmèl yo jwenn, e ils sont intéressés à ceux qui ont financé. E ou kwè ke si yo kontinye ale nan sans sa, gen dot enfòmasyon k ap pèmèt yo revele dot eleman e gen yon konpreyansyon ankò plis e de eleman, de evidans kont de moun ki nan patisipasyon zak sa ki pa nesesèman ko koni pa lajistis tan Ozetazini kan Ayiti? Nou te santi nou trè preokipe, si nou trè deranje pa rapò avèk pwosesis ankèt ki t ap fèt Ozetazini an, lè nou konnen ke l'essentiel du complot a été planifié sur le sol américain e ke genyen yon gwoup, yon antrepriz klèman ki idantifye, ki patisipe, alafwa ki bay yon sipò lojistik, men ki bay yon sipò tou imateryèl e pou kapab pèmèt krim nan rive fèt, ke se antrepriz sa rele CPU. Donk kounye a, pou ameriken ap ankete, aparèy jidisyè la ap ankete, epi nou wè 19 mwa ekoule, moun sa yo pa janm reyèlman enkyè, li te trè pwofondeman deranjan. Li te deranjan pou nou antanke Ayisyen ki preokipe pa sa k pase a, men li te deranjan tou pou kredibilite sistèm jidisyè ameriken an, antouka pou fwa nou sanse genyen nan sistèm jidisyè ameriken an. Mwen panse ke la a se yon gwo pa li ye, yon gwo pa nan sans ke li pa nòmal pou mesye CTU yo pa ta anba kòd, li pa nòmal pou yo pa di ke, paske an reyalite, à qui profite le crime? M pa si ke krim nan pwofite a mesye CTU. Yo gen dwa endekse ladan l, yo gen dwa enplike ladan l, oubyen angaje yo ladan l, anfèt, pou de rezon cupid, pou de rezon materyèl, etsetera, pou de enterè materyèl. Men, sètènman, sa va au-delà de ça. Gen moun, an lokirans Ayisyen, trè sètènman, ki gen enterè dirèk nan lanmò Jovenel Moïse. Enterè sa yo, yo ka de de zòd. Dabò, politik e ekonomik. Politik nan sans ke sa k pase a, anfèt, li se yon koudeta avèk yon pakèt pwen ladan yo ke yo pa metrize. Sètadi, anfèt, se yon koudeta k planifye pou pran pouvwa a, pou kapab rezoud de kesyon ekonomik, donk politiko-ekonomik, epi gon bagay ki chape nan men mesye yo. M panse ke nan tout planifikasyon, yo pa t fè planifikasyon pou lelannmen, pou se te menm staff Jovenel Moïse te genyen la a ki te toujou o kòmand. Sa se premye sa ki chape nan men yo. Yo pa t panse pati kote ke yo te kapab kaptire toutswit nan mèsenè yo. Yo pa t panse pati kote ke pèp la t ap pwofondeman choke pa sa k pase a. Yo te panse ke pèp la t ap sòti nan lari, kòm jeneralman sa konn fèt, lè gen yon bagay pase konsa, yon koudeta oubyen lè gen yon meurtre, epi tout moun sòti, yo leve branch bwa anlè pou yo manifeste kontantman yo. Donk se le contraire qui a été fait. Donk tout sa yo se yon pakèt eleman ki echape nan men yo. Men, machin yo genyen an tèlman pwisan, ou wè tout swit aprè, donk dè la premyè semèn, yo mobilize yon ansanm de moun, yon ansanm de resous pou fè presyon, pou ekate yon pati de moun de pouvwa pou yo kapab mete vrè eleman ki te gen enterè nan sa k pase yo, vrè eleman yo te deja previ ki ta pral sipoze gouvène. Se sa k pase avèk Ariel Henry. Ariel Henry te vin tankou yon chen fou lelandmen aprè asasina kote l kouri al kache, pa bliye j'étais en situation de responsabilité lè sa a, sètadi anfèt m t ap pale avèk tout moun, avèk direktè jeneral lapolis, avèk premye minis, etsetera, quelle décision qu'on va prendre, parce que j'étais encore secrétaire général du Conseil des ministres, Ariel Henry t al kache. Paske l pa konprann sa k pase a, bagay la echape nan men l. Kounye a Ariel Henry vin repran fòs, kòmanse ap rele moun, bay presyon, di ke fò yo retire Claude, se li menm prezidan t ap mete premye minis, etsetera. Se lè li vin gen kontwòl lari a. Men lè bagay la fèk pase a, l al kache paske jisteman, on avait perdu le contrôle. Donk se sa ki pase. Ou di lè l gen kontwòl lari a, kòman l fè gen kontwòl lari a? Sa vle di lè l gen kontwòl lari a? Alò, se yon manyè de pale. Lè m di kontwòl lari a, se anfèt kontwòl de lanviwònman politik. Sètadi anfèt li kòmanse pale avèk moun, li genyen de twa diplomat ke li pale avèk, ki kòmanse ap rele moun nan antouraj prezidan an pou li, li pale avèk de lidè politik ki kòmanse ap rele moun pou di ke se li ki est le mieux placé, se li ki a la légitimité, etsetera. Li menm li kòmanse pran telefòn li, l ap rele moun pou di ke men sa k pou fèt, etsetera, etsetera. Donk, il a voulu, en fait, reprendre le contrôle de la situation parce que la situation te totalman echape li. Donk, aprè, epi ou wè, yo kòmanse mete, men sa, le mal est déjà fait. Vin gen moun ki nan prizon, pèp la wè, yo pa ka lage yo ankò. Gen yon seri de enfòmasyon ki gentan nan lari, yo pa ka rantre yo ankò. Donk, gon pati ki totalman deraye. Mentnan, ok, sa se pati Ayiti a. Donk, gouvènman, lè avan l bay Ariel Henry lamen, gentan mande pou FBI enplike, etsetera, ouvri pòt bay FBI. Kounye a, ki ekskiz ameriken genyen pou ta di nou ke yo p ap kesyone CTU? Okenn. Yo pa gen pyès ekskiz, yo oblije. Kounye a, CTU li menm, lè nèg sa yo anba kòd, yo oblije di ki a kòmande le meurtre. Ki moun ki mande nou pou nou patisipe, pou nou bay yon apui finansye e lojistik? 170 000 dola, se yon gwo jwèt. 170 000 dola, se pa kòb pou patisipe, pou fè yon tèl aksyon. Donk, aksyon sa a koute milyon. Qui sont les véritables financiers? Ki konbyen yo peye CTU pou bay sipò lojistik li bay la? E ki moun yo ye? Epi a se moman la, anfèt, n ap konnen ke nou rive e anbrase yon pati enpòtan de enfòmasyon ki genyen otou de meurtre la, epi pou ke lajistis, anfèt, kapab e fè travay li epi e rann jistis, an gwo. Mwen tande w avèk enterè. Mentnan, genyen de bagay ki di, mwen soulinye de bagay ki di, e se la vérité judiciaire qui établira la véracité de ces faits. E, antouka, la véracité ou non de ce qui est avancé, kite m fòmile l konsa. Men, nan rapò DCPJ a, DCPJ te endike ke te gen, li pa bay chif, te gen yon fòt sòm dajan, antouka yon enpòtant, paske ki kalifikatif, swa fòt ou enpòtant, e sòm dajan kay prezidan Moïse. Mentnan, nan moman atak la, e genyen kòb yo te rekipere sur les mercenaires. Èske se kay prezidan Moïse yo te pran li? E pwen dentèwogasyon. E mentnan, genyen yon ipotèz ke se de moun ki ta lye a trafik de la dwòg ki ta dèyè sa. Yo ta vin chache yon lis ke prezidan an, daprè sa ki te di nan laprès, ta pral soumèt, antouka laprès amerikèn, New York Times an patikilye, ta pral soumèt avèk de moun ki nan narkotrafik. E nou wè par la suite, antouka les mois qui ont suivi, gen enfòmasyon pataje sou itilizasyon de pwen de teritwa la, notamman Savann Dyann, e pou transpòte de la drogue, ce qui a été avancé dans la presse. Et entre-temps, il y a eu en parallèle les sanctions américaines et contre des personnalités et politiques et des personnalités du milieu des affaires. Èske nan tantativ de konekte eleman enfòmasyon sa yo, genyen de ipotèz plozib ki, ou dimwens ki ta merite eksplwate, ki ta ka emèje de eleman sa yo? M ta renmen gade estrikti de panse w pa rapò a tou sa. Nan premye pati nan kesyon an, kote ou fè mansyon de cette fameuse liste que, ou en tout cas, que ce document que ces gens-là auraient voulu et retrouver ce soir-là. Et évidemment, effectivement, mwen genyen, e m tande vèsyon sa, vèsyon kote ke mesye yo t ap chèche yon dokiman, t ap chèche quelque chose. Je ne sais pas si c'est un document ou quelque chose, men yo t ap chèche quelque chose. Men malerezman, m pa. Madam Moïse di, Madam Moïse di li menm nan laprès ke yo t ap chache yon bagay, yo di nou jwenn li. Donk, il cherchait quelque chose, men li menm li te di li pa konn sa yo t ap chache. Justement. E evidaman, m panse ke vèsyon kounye a, paske le président ne peut plus parler, sèl vèsyon nou sipoze ka fè fwa jiska prezan, a mwen ke anketè yo ta di le contraire, a pati de eleman yo genyen, se la vèsyon de la première dame. Donk, premyè dam nan di efektivman, e se vèsyon sa m fè, ladan m fè fwa, piske se li menm ki te la lè krim nan, ki viktim tou. E se li menm li di ke yo, a priori, yo mete, yo di yo jwenn dokiman. Bon, yo di ba yo jwenn bagay la, men on ne sait pas si c'est un document, on ne sait pas de quoi il s'agit. Petèt ke anketè yo ta kapab nan entèwogasyon y ap mennen avèk prensipal akize yo, sitou moun ki te antre nan chanm prezidan an, ta kapab petèt mieux éclaircir si se, evidaman, se yon enfòmasyon yo ta antann divilge, paske gen eleman nan ankèt la ke a priori yo p ap divilge pour des raisons X. Donk, ok. Mentnan, efektivman, gen kesyon sanksyon yo, e èske sa gen yon lyen ou pa, je ne sais pas. C'est sûr que sitiyasyon peyi a jodi a preokipan, tande. E Bondye fè jodi a, e mesye Alphonse la, l ap pale avè nou. Men, an fèt, le pire aurait pu arriver. E gen yon pakèt moun konsa nan peyi a, gen yon pakèt moun ki gade Eric Jean Baptiste. Kòmsi pou m site sa k pi koni yo. Sa fè ke gen yon sitiyasyon ki nan peyi a ki kreye. Lè w ap gade pou w wè nèg ki ap tire sou moun yo pou la plipa, se pa tout ka, nan yon seri de ka, se de moun ki byen abiye, e a bò de veyikil, etsetera, ki tankou kòmando. Men gen yon seri de nèg ki gen zam nan men yo, k ap teworize popilasyon an. E w ap gade sa k nan pye nèg yo, w ap gade sa, jan yo abiye, etsetera. Se anfèt, se pa moun nan vi yo k ap janm espere gen ase lajan pou ta kapab achte yon zam konsa, menm mete minisyon ladan yo. Sètadi, anfèt, se si ke gen yon gwoup moun nan sosyete a ki, pou dè rezon avwe ou inavwe, ki kapab ekonomik oubyen politik oubyen lè de, ki gen enterè, anfèt, nan kreye enstabilite atravè, anfèt, lasyèjman, m ta di, de Pòtoprens. Paske lè w ap gade pou w wè, chak pwen Pòtoprens ki genyen, kòm se yon pwen santral, swa antre oubyen sòti de Pòtoprens, li okipe pa yon bann ame. E rendez-moi fou ou sage, sa a, li pa sanble yon fè ki di o aza. Li pa yon aza pou premyèman, paske volim ekipman mesye sa yo gen nan men yo a, yo pa ta ka pwokire l si pa gen yon gwoup moun ki nan elit la ki ap akonpanye yo. Donk, e yo pa t ap kapab fè l de manyè osi estratejik tou de pa yo menm. Donk, gon gwoup moun. Donk, moun sa yo, èske yo nan lis yo sanksyone yo? Èske se yo menm tout bon vre? Si se yo ta tout bon vre ta nan lis yo sanksyone yo, je pense que c'est une bonne chose, mais c'est parce qu'il faut. Il faut que la justice fasse son travail. Paske, Mwen tande ou, gen de moun ki kwè, ki di, a, se yon bagay ki trè konplike ki gen la, e ki byen makiye, m ap pale w de moun ki panse sa, se pa nesesèman mwen menm, men m tande vèsyon sa, ki di Prezidan Moïse te gen anpil lajan lakay li, e gen moun ki nan dwòg, ki te zanmi Prezidan Moïse, ki vin fache avèk li, e se yon bagay yo fè pou al voye touye li, e krim nan siyen pratikman pa de katèl. Se jan yo maspinen l lan, se konsa katèl dwòg konn touye moun, e li te byen a moun sa yo, e li trayi yo, yo fè l sa. Mwen tande sa. E sa sa vo pou ou, e konsepsyon sa ou pèsepsyon sa, e an paralèl a kesyon sa, m anvi ou di nou ki, par rapport à votre vécu avec Prezidan Moïse, ki te pozisyon l par rapport à trafik dwòg e par rapport à lit kont trafik dwòg? Jovenel Moïse, tout moun ki konnen Prezidan Jovenel Moïse ap konnen ke Jovenel Moïse se pa yon moun ki vle lajan a tou pri, e a kèlkeswa kondisyon. Evidamman, kòm yon ansyen antreprenè, m panse ke tout antreprenè bezwen fè lajan. Men, m panse ke Jovenel Moïse, atravè diferan pakou li, li toujou montre yon kote etik pa rapò a aktivite antreprenarya. Mentnan Jovenel Moïse prezidan, e m panse menm li menm li te gen okazyon pafwa di sa, ke gon seri de moun ki nan sosyete a, ki swa gen pozisyon ekonomik, ki panse ke depi yo bay prezidan lajan, epi Leta li mèt ba yo, li mete nan pòch yo. Jovenel Moïse n'a jamais accepté ce genre de choses. Jovenel Moïse, en tout cas, que je sache, Jovenel Moïse se yon moun, sa k plis enpòtan pou li, se gade pou l wè ki jan li kapab mete peyi a sou ray devlopman. Se te yon moun ki te pasyone. Jovenel Moïse, se pa lajan, l'argent n'a jamais guidé ses actions. Donk, Jovenel Moïse se pa yon moun ki pral vann nanm ni pou lajan, ankò mwens yon lajan dwòg. E ankò mwens la, n ta rele yon lajan sal. Donk, se pa la personne que j'ai connue, m pa t ap kapab, pandan l mouri a, pou m ta kòmanse panse sa de li, paske pa rapò avèk diferan pakou, pa rapò avèk de sitiyasyon plis konplike, m panse ke Jovenel Moïse, si l t ap fè de bagay konsa, l t ap gentan fè yo depi byen lontan. Epi lòt eleman, les présidents pourris ne sont pas assassinés. Les présidents qui sont contre l'intérêt du pays, qui sont impliqués dans des affaires louches, ne sont pas assassinés, ne se font pas assassiner. Prezidan sa yo, y ale, yo, y ap fè pouvwa yo, y ap sot sou pouvwa, yo pral rechita lakay yo, epi y ap kontinye, paske pou nan zafè louch, fò w gen yon bon rezo. E rezo sa, an fèt, se li menm ki an chaj pou l pwoteje w. E donk, manifèsteman, Jovenel Moïse n'avait pas ce réseau, justement. Donk, li parèt envrèsanblab. Alò, ou konnen an Ayiti, moun spekile, moun di sa yo vle. Gen moun, sa k fè yo dakò jodi a ke se pa Jovenel Moïse ki te fè kou a, se paske li mouri. Si Jovenel Moïse te gen malè, l te soti endèm, m ba w garanti, nan kòmantè w t ap tande yo, yo t ap di ke Jovenel Moïse, an fèt, a fait un auto kidnapping ou il a essayé de faire auto coup d'État. Kisa l te fè kont lit kont trafik dwòg la? Èske a un certain moment, li te okouran de l'utilisation d'un point du territoire pou te konvwaye d'importantes cargaisons de drogue, e nan konvwayaj sa yo, il est dit, en tout cas, il est bruit, kite m fòmile l konsa, ke te gen des éléments de la police ladan li, ke gen des éléments du parlement ki te la, et des éléments qui ont leurs entrées dans des allées. Vous écoutez Magic. Gwoup e des informations ki an rapò avèk des activités illicites sur le territoire, à un moment ou l'autre, en fait, y ap enfòme li. Men m pa t janm te wè Jovenel Moïse nan sitiyasyon pou kosyone aucune de ces activités. Au contraire, menm moun ki ta sanse konn pale avèk Jovenel Moïse oubyen sanse genyen antre sou Jovenel Moïse, si l konnen ke moun sa yo nan aktivite louch de ce genre, li pa gen pwoblèm pou l kite vin pran yo oubyen fè vin pran yo. Dayè, se yonn nan bagay ou wè Jovenel Moïse ki te fèt plizyè fwa sou Jovenel Moïse, nou konnen ke li opoze a pozisyon pa m. Pozisyon pa m, se ke an fèt, on n'extrade pas les Haïtiens. Pozisyon pa m, se ke j'ai écrit des livres, j'ai parlé, j'ai fait des cours, des séminaires. C'est qu'en fait, pour moi, on n'extrade pas les Haïtiens. On extrade des étrangers, mais les Haïtiens sont jugés en Haïti. Or, ou wè sou Jovenel Moïse, justement, on a extradé des Haïtiens qui étaient impliqués dans des cas comme ça. Se sa fèt. E m pa menm, m pa janm di l ke président, non, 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 il le fait, il est le président, il le fait, il sait que c'est pas ma position, mais il pense que li bon pou nou fè l, pou nou kapab lite kont trafik dwòg, pou nou kapab, paske ou gen dwa pran yon nèg la, ou mete l nan prizon du jour au lendemain, epi ou tande yon jij deside lage l, ou pa konnen sou ki baz, et cetera. Je suis conscient, en fait, de la faiblesse du système. Donc, je n'allais pas dire au président, donc c'est contre ma conviction, donc on ne va pas le faire. Èske prezidan an te okouran ke sèten de ses alliés politiques ou de moun ki nan sfè li, nan antouraj de moun ki gen dwa de patnè politik li, te enplike nan trafik dwòg? Bon, gen soupson sou anpil nèg politik an Ayiti. Mentnan, soupson an se yonn. Mentnan, il faut des faits. Un président ne peut pas agir sur la base de M poko fini. Wi, wi, sekretè jeneral, retounen. Eskize mwen. Wi, nou retounen, ou t ap pale de prezidan an. Wi, prezidan an pa ta ka aji sou baz de soupson, paske gen soupson otou de moun politik. Wi, gen soupson otou de moun politik. Se pa ke de moun politik, non, de moun ki se de alye politik li oubyen ki te de eleman satelit nan de sfè ke prezidan an ou sèten de ses alliés ta frekante. M pa si ke prezidan t ap konnen ke genyen de moun, swa nan sfè ekonomik oubyen nan sfè politik, ki gen de fè avere otou de yo e ki genyen, e ki nan aktivite dwòg, li p ap kite yo antre sou li. Sa se Jovenel Moïse. L ap fè yon jan, l ap di, l ap rele tout moun, l ap di, degaje nou, fè tout sa n konnen, moun sa p ap antre sou mwen. Se konsa l fonksyone, l ap di, a tèl moun p ap antre sou mwen. An atandan ke lajistis fè travay li, etsetera. Se konsa l ye. E nenpòt moun konn Jovenel Moïse, l ap di w menm bagay mwen di w la, li di ke l ap rele Luberice, fè sa w konnen, pa kite tèl moun antre sou mwen non. Etsetera. E konsa l ye. So, m pa ka di le kontrè. Ok. Mentnan, dènye kesyon m avan m remèsye w pou disponibilite ou. Si m byen konprann, gen anpil, se yon pa k fèt, men gen anpil travay ki gen pou fèt nan kad dosye sa, padon, pou ke nou rive nan kad pwosè, etabli laverite jidisyè sur les auteurs, les commanditaires, les bénéficiaires de zak sa ki fèt sou prezidan Moïse 7 jiyè 2021, mesye Luberice. Absoliman. Sètadi ke genyen mesye CTU yo, se yon eleman kle yo ye nan dosye a, paske se yo menm ki te, se yo ki rekrite mèsenè yo, se yo ki bay yon apui lojistik e yo menm e patisipe nan rechèche e se nòmal. Oh, ok. Pardon. Donk, mesye CTU yo patisipe nan lojistik, yo patisipe nan rekritman e mèsenè yo. Donk, se yon eleman santral. Men, se pa yo. Se pa yo. Il faut chercher à qui profite le crime. Et celui qui bénéficie du crime, pwobableman, li ayisyen, pwobableman, li nan sektè politik, pwobableman, li nan sektè ekonomik. Il faut continuer, mais on va pas cracher sur ce qui a été fait hier. Pozitif, il faut continuer. Donk, si w di pwobableman, se ke moun sa yo, yo poko rive sou yo, si m konprann byen. Yo poko rive sou yo, jisteman. E m panse ke CTU ta sipoze pèmèt ke yo rive sou moun sa yo. E m panse ke se apati de se moman ke pèp ayisyen an ap ka konfyan pou l di ke, anfen, Jovenel Moïse ap jwenn jistis paske moun sa yo anba kòd. Evidaman, chak sitwayen toujou gen dwa pou l defann tèt li, donk fòk kounye a pral gen konfwontasyon antre sa yo repwoche yo, yo menm pou yo defann tèt yo, etsetera, pou ke sa fas egzanp, anfèt. Fòk gen yon egzanp ki trase pou moun konnen ke si w bezwen politik, si w bezwen rich, se biznis pou fè nan kad konpetitif, nan kad lwayal. Si w bezwen fè politik, si w bezwen pran pouvwa, se nan eleksyon pou ale. Fòk omwen nou mete nou dakò sou 2 ti prensip de baz sa yo. Donk, n ap rich, nou bezwen rich, pa gen pwoblèm. Konpetisyon, antreprann konpetisyon nan yon kad lwayal, pa gen pwoblèm, nou mèt rich jan n vle rich, nou nan yon ekonomi ouvè. E mentnan, nou bezwen pran pouvwa politik, enben, eleksyon, konvenk pèp la, etsetera, epi a se moman la, e gaz kole. Mwen menm m ap fè efò pou se yon nèg, lè yon nèg al nan eleksyon, li bon, e nèg la vin gouvène, m ka toujou nan opozisyon avè l, men pou m pa oblije ni menase vi l, ni menase manda li, paske anfèt, il a un mandat du peuple. Mèsi bokou. Pase yon bòn jounen. Mèsi anpil, Mesye Luberice. Mèsi anpil Magic 9, mèsi anpil zanmi oditè yo, epi a trè byento. A byento.